O Senyè papa, depi nan vil Galile m ap soufri, men m konnen delivrans mwen pa lontan. Mwen Bondye sèl. Wi Doul, kòman w ye menm? M anfòm wi. Ou anfòm? Wi. Ou konnen lòt jou mwen avèk pastè nou te fè yon ti sòti? Kilè? Lè w te fin sòti avèk mennaj ou a. Humm! Ala sandal fè byen pase. Ou pa t ka di m sa. M pa janm sòti. Epi l te jis di m pou m te fè ti sòti avè l. M pa t ka refize. An pasan, m te tèlman kontan ti sòti a tou, m te tou pwofite, m te pale l de sa k te pase anndan kay la, l te wè m avèk mennaj li. Kisa l di manman? A ou konnen, li fin monte, bagay sa yo, l pale byen fò, epi apre sa li desann. Mèsi manman. Pale avè l byen fò, bon, bon, se tann l ap tann ti gason an vini la pou l ka mete w lapè. Ou ka sòti avè l a lè jan w vle, bagay sa yo. Ou konnen, depi papa yon kote l mete bouch nan yon pawòl, tout bagay ap pase byen. An palan de sa, ou gen afè manje kite pou medam yo. Pitit mwen ap vini wi. Se vre? Se vre? Wi. Oh, yè swa byen ta, li rele m, li di, manmi m ap vini. Mezanmi. Menm sè m nan tou ap vini. Ah, ou te ka di m sa. Ou te ka di m sa. Ah, ou konnen dat mwen tèlman cho anndan kay la. Tèt ou cho, manman, ou pa ka di m sa, m fè manje kite pou sè m. Petèt si yo pa nan wout ap vini la. Wè li. Men n ap tou mete tèt nou ansanm an fanmi nou fè manje, tout bagay anndan kay la. Dakò, manman. Tati! Anfòm! Ah, gad gwosè w non! Mami! M pa t di w, m te di yo t ap vini. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Kòman w ye, manmi? Nou anfòm, chita alèz kò nou, alèz kò nou. Epi aprè m te sou non nou la wi. Lè chita sou bèl. Gade. Nazou, kòman w ye cheri? Mwen byen, manmi. Kòman bagay yo ye dèyè a? Ou konnen nou la la wi, mwen. E ou menm, sista? Ah, pitit. N ap gade, n ap swiv. He, sèl limena mwen ap fè sèlman. M ta sèlman vin kò. M pa t gen timoun ki t al nan renmen la, nou te gen konnen. Chita sou bèl la, manman, pou ta sou la. Pou mwen menm se ti bagay, se ti pè, mwen te pou tou pitou. Ou konnen se avè m li te ye. M pa t kite janm ale E sèl grenn pitit fi m nan m konnen m gen, m pa konnen renmen. E m pa konnen bagay renmen sa yo tou. Menm, menm, manman. Menm, menm. Kot papi? Ah, ki bò, m te fin sòti avè l, li antre, li te sòti ankò, m pa konn ki bò l ye la. Ou menm vle m mande pou frè m? Fò men, m pa di w, tant ou konnen m pa janm, m pa janm sòti. Li pa konnen nou t ap vini, li te fini, li sòti menm. Bon m tèlman bliye ba l sòti, nou t ap vini, sa m gon ti manje m pa gentan di pou yo fè kite pou mwen. Bliye m bliye. Mezanmi, menm mwen menm di manman m sa wi. Mezanmi, gade ti moun yo bèl, mezanmi moun yo bèl. Epi la, nou sot, nou fè tout wout sa yo, jan m konnen Pòtoprens long avèk machan. Mesye, nan lavi sa ou wè la, yon chwa enposib. M pa janm ka jwenn yon moun pou renmen non. Dat mwen nan ti zòn nan la, m pa janm ka fè yon bon renmen non, m pa janm ka jwenn yon grenn moun pou m renmen. Nan bagay yon chwa enposib sa la mesye. Humm. konn kisa m ap fè, m ap jwenn li kanmenm. Men kisa n ap fè? Al repoze nou non. Ale, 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 nan menm chanm avè l. Ebyen dakò manmi, n ap wè talè. Dakò, antre, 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 antre. E ou menm sista? M fatige, m prale. Dazou m te voye ba ou Pòtoprens lan. Pito se dout m te voye ba ou Pòtoprens. Sa gen, poukisa? An di w pito se dout m te voye ba ou. Ou pa konnen dout gentan nan renmen? Kisa? Epi nan renmen l nan renmen an, sa pa tèlman pa renmen l paske se avè yon bòs li renmen. Ah poutèt bòs la ou gentan di timoun sa, Dout poko menm gen yon 15 ans li gentan al nan renmen, gade sak premye an li nan renmen, gade li afè bay ti gason jel ki pa penti lwen lap pase, wè li gentan lage Dout nan renmen. E pa sa ankò, timoun nan men, banm di w, kounya si w gen yon tifi, tifi a di w li renmen, tanke se kou w al kouri dèyè l, w al joure l, w ap fè bay nèg la moun nan li pa al dèyè nèg la pou yo vin fiyanse pou l marye, li pap marye? Wi, tout bagay la t ap fèt, Ah, m te kwè sa, men sa m ta moute nan mòn pou nèg sa. E sa m konn, mwen m te prepare l tou wi. M te di l konsa mwen menm se fanm Kenskòf m ye. Mwen depi se yon nèg ki panse l ka vin pran pitit mwen. M tap gen bon ti pwason sa, bon ti pwason sa, m ta lage l nan, poutèt li bòs, m ta lage l pou tè chak bon l ban nan lari a. Lè m te mouri, m poko gen pitit, lè m mouri yo menm k ap fè antèman m. E sa m konnen. Mwen poutèt m te gen sè m genlè sot lòt kote pou l te vini. Tout bagay pral regle sista, ann ale. Tout bagay. Ann ale m a montre w chanm mwen, ann ale. Zanmi, banm fon kouche. Ou fatige la? Madmwazèl, bonswa. Pase pa la. Pa gen pwoblèm. Bonswa. Non pa m se Christo Boy. E ou? Non pa m se Gina. Ou gen bèl non. Mèsi. Ou pa konnen Bondye te sere yon nèg pou ou? Ki nèg? Ya, li ka mwen menm. Waw. Cheri, ou poko ban m repons sa jodi a. Non, m poko ka ba w repons paske m panse m poko ka rete nan ki konprann paske yon lòt pwochèn fwa ankò m ap ba w repons paske m pral panse pou ou. Enben, kòm ou di w ap panse pou mwen, pa gen pwoblèm cheri. Sista, a wè sa m kontan, m kontan te kontan. M te la an pwovens avèk pitit la, m te voye Pòtoprens lakay ou pou l t al lakay ou. M wè w byen pran swen l, li grandi, l fè bèl timoun. A wè sa di m non. Li pa fè dezòd? Oh, pa di sa non sè m. Mwen pitit sè m, m ta kite l nan movèz eta. Kòman demen m ap soti, si m achte sa, si m achte sa pou mwen, m achte sa pou li wi. Ou wè jan l fre, jan l gwo? M wè sa. Oh, m wè jan l bèl la. Sè w wi lage l, m pa t ap janm lage l nan lari a non. Sa m konnen, mwen m konnen m gen sè mwen. Fò nou fè yon 2 mwa avè m la tou wi. Fò nou fè yon bon 2 mwa avè m la paske. Wi poutèt sa sè m vin avè l paske m pa vle pou m vini pou m kite l lakay la pou kont li wè m tou vin ansanm avè l. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Gade yo, gade pitit mwen yo mezanmi. Mwen menm m pap ba w manti. Tati byen sèvi avè m anpil, anpil. Li byen sèvi avè w. Tout sa m bezwen li ban mwen. Li toujou la pou mwen tou sa. E m pap ba w manti m renmen l anpil. E sa demoutre m si tout fwa w te mouri li la kòmsi pou l te jere m. Epa wap vin la tou wi. Epa m vini pa map kontan anpil. Mwen m ta anvi wè papa m. Ap vini. Papa m ap kontan anpil wi. Jounen jodi a ke mwen rankontre w la, men fò m di w, dat m la avè w, w ap fè m soufri, ou pa janm ka vle ban m repons. Men jodi a fò m jwenn repons sa yo. Mwen m pap ka ba w repons paske. Poukisa? Jis di ou pa ka ban m repons, mwen la avè w sou katye a, ou se sèl fi ke mwen renmen anpil. Antre. Oh, manmi Afifi? Cheri m nan. Kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm wi. Oh, sa ki fè w chita tris konsa? Pa gen anyen non, m jis chita ou konnen. Chita non. Ok, mèsi manmi. Sa regle menm? Ah, ou konnen manmi nou la, nou just poze nou. E ou menm kòman w ye? Ah, m la, ou konnen ti difikilte ti sante a k ap ban m pwoblèm. E vre sa k pase menm? On tèt fè mal, on kò fè mal m gen. Detanzantan. Antou, oh, an pasan, m gen yon pitit, pitit fi m ki te m te voye Pòtoprens, li vini la wi. E vre? Ban m rele yo pou ou. Doud! Ok. Tou vin avè sè w wi. Men apre sa, kòman papi a ye? Li pa pi mal? Li pa pi mal non. Ah, m pap ba w manti, m anvi wè papi a ak tout fòs wi. E vre? Wi, anpil, anpil. W ap wè l, w ap wè l. Dakò manmi a Fifi. Ou mèt poze w ap wè l. Dakò manmi. Apre sa, di m non, sa k gen menm manmi a Fifi? M la. Ou poze? Dat m rele yo la, yo pa janm vini. Ki bò yo ye la konsa? Dazou! Wi manmi! Oh, dat sa! Vini jodi a. Bonswa. Oh, bonswa. Kòman ou ye sè? Mwen byen. Dakò. Cheri. Kòman nou gen pwoblèm? Sa k pase cheri? Oh, poukisa w fache konsa? Se pa kot manman m ou vini? Oh. Antouka Dazou mennen. Sa e fò w. Mennaj, mennaj, mennaj e di w si l pa t di w sa mwen jodi a mwen m di w li mwen. Sa e mwen papa. Mwen anfòm wi freo. Trè byen. E sa fè m plezi paske pandan mwen vin la epi manmi a Fifi te tou di m ke ou te ateri jodi a ou te just vin wè Dood. Wi, m te vin wè manmi tou. Ok, sa fè m kontan paske mwen menm jodi a si ke m la se gras avèk Dood ki fè m la. Pa gen pwoblèm non, mwen kontan rekonèt ou. Ok, mwen menm osi. Dakò. Mè wi. M panse just w a toujou ede m bay ti konsèy avèk Dood paske se yon ti madmwazèl mwen renmen anpil, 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 anpil. M vrèman vle li menm ansanm de tou. Mè ok, m ap fè sa. Ok chérie. Trè byen. E manmi a Fifi? Di m non sa k regle apre sa manmi. Mwen remèsye w paske w te rele dlo pou mwen tou just ou te fè m arive. A ou konnen se yon bòs ou ye depi w vin la pa gen rival. Pa gen pwoblèm. Kèlkeswa sa w bezwen la se pran dlo soti sèlman veye gwòs granm maten an. Ou pa bezwen pè manmi, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Enben ok manmi, just m ap soti avèk Dood Dood. An soti n ap soti la. Mezanmi, mezanmi mèsi. Mèsi. Pa di anyen, pa di anyen. Sè mwen, m fon ti deplase wi. Manmi m ap vini. N ap wè pita, dakò? Dakò. Ok, mèsi. Manmi m ap vini. Ale non, sèlman veye w wi. Apre sèlman Dazou fè ti pale. Jan w wè a la, se konsa bagay la ye. M pral byen pase anndan kay la. Fason bòs li ye, papa l ap travay nan palè. Li gen kòb. Li gen kòb anpil. Li gen kòb. Bèl lòt semèn nan la, mwen pastè a vin pran yon ti pòz di la. Lòt semèn nan la, pa bay gwo jip sa m bay tèt. M te anvi di w sa. Ti limina. M mete gwo jip sa. A ou konnen konsa m ye, m pa mèt tèt. M panse w li wè se lame ki renmen met bagay sa. Se granmoun ye. A sa pastè pral antre la wi. Se maten m deyò. Se. Fifine, mezanmi, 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 mezanmi. Mezanmi, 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 vire, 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 me. Chita, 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 chita. Kòman ye papi? Mwen anfòm, mwen anfòm, mwen anfòm. Kòman ye, kòman jou yo menm? Nou byen wi. Cheri, pa gen anyen a repwoche. Ou konnen mwen m pa lèd, e sa m rayi. Non, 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 non. Chak jou toujou ap di w sa, timoun yo bèl, timoun yo bèl. Anvan w felisite timoun yo, se mwen pou felisite avan. Cheri ou bèl, ou bèl cheri, ou bèl, ou bèl. M fè ti poupou. Kote sè? Gade sista. Ale, ale, ale. Mezanmi pitit fi m. Sa w regle? Kòman lekòl la ye? Nou la n ap frape. Yè swa lè w rele nou an, nou tèlman etranj. Nou sezi, n di sa k pase. Vi a jan m konnen peyi a, nou di m n ap vini, m di èske gen kèk pwoblèm? Sa k gen menm? Depi maten m vin la, m panse m Men sista, wi pastè. Mezanmi, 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 mezanmi. Chita, chita, chita. Wo. Moun yo bèl nèt wi. Cheri. Avanse, avanse, avanse. Ban m pran nèt. Ban m pran nèt. Ban m pran nèt. Hey, ban m gen kontwòl 3 medam mwen yo. Mezanmi, mezanmi. Sa nou gen nouvèl konsa? Se mwen k ap fè ti granmoun sèlman. Chaj mwen gon sèl bagay. M di w, wè la, wè, gad, gad, gad. Wi, frè, mwen vin la yon gwo wòb sou li. Lè w di m ap di madanm mwen pou l ban m ti feeling nan kay la, l di m, oh, l pa ka ban m feeling non. Kòman sa? Mezanmi, se yon fanm de Dieu m ye, m pa sipoze nan bay feeling. Non, sista, ou ka met ti bout pantalon, ti bagay. Mwen ka gen son, mezanmi, ka gen son drapo sou ou. Sè m, kòm ou vini nan kay la, fon ti pale a madanm. Oh, m ap pale avè l. Bagay sa twò gwo, sista. Men sa n regle deja menm? Ah, ou konnen, n ap vire. Sè m, ou pa di m non, ti zanmi, pa gen anyen. Ah, m gen ti zanmi, men se pitit fi m. Mwen kwè pou konsidere l kòm pitit fi m. Ok, ok. Ou wè jan m anfòm, jan m bèl. Pa gen ti mennaj non? Pa gen. Ah, bon, ok. Pa gen. Tann repons ou. Dakò. M ale. Pastè. Ban mwen sa w ale non. M ap gentan pran, m ap panse pou ou, cheri, dakò? Non, m p ap fè sa. Se malgre tout sa m fè pou fi a, pou m genyen l, li di l ap ban m repons la, men l poko janm di m kilè. M ap gade pou m wè sa m ka fè. Bon m ale, m pa ka rete. Paske mwen sa yo, lòt jou la madanm nan fè m fè yon sèl sezisman, pandan m al fè yon ti plezi. Ti plezi m al fè wi, yon sèl sezisman. Kòman? Di m Doudna nan renmen w E pa pou sa l di m? M tèlman sezi frè. Doudna ap dòmi? M te voye l al dan bagay mwen deyò. Eeyy Di m sa k tonbe nan men w. Anyen non papi. Aprè sa w anfòm. M anfòm, m ap bouje, m ap pran bri. Paske madanm nan, lè lè m di madanm nan pou l met ti frechè l, pou n al pran ti plezi, l pa vle. Pitit mwen menm se pap ap fè manman pale nan kay la, pap netwaye. Mwen m tèlman kontan ou vini la, m a gon soulaj. Wè jodi a la, menm manje pa fèt. Oh, tout bagay ap chanje papa, m pral fè manje. Enben, m ta swete sa. Dakò. Ok, pitit mwen. M antre wi papi. Enben, n ap kontinye pale. Dakò, n ap wè talè. Ok. Dakò sè m. Pastè, m tèlman santi m kontan, mezanmi. Wè jan sista byen pran sou Lazou. Non, pa gen anyen m ka repwoche non. Pa gen anyen m ka repwoche. M tèlman kontan. Men, cheri, m panse lè yo di m y ap vini, y ap vini bonè konsa. Kounye a m oblije soti lari la pou m al ale sou kanè a, m al pran pay sa m te kite a la pa ka fè anyen. Pa ka fè anyen. Paske nou panse te non 3. Kounye a menm moun nan vin anvan nou 5. Jodi a kounye a menm yon ti poul 2 pye. M ta menm si nou ka tchwe 4, menm yon bagay 2 pye nou ta dwe tchwe, pa vre? Ebyen ban m soti non cheri. M ap vin tande. Ok cheri. M ap fè yon ti chita la tou. Ok cheri. La, tout sa yo, ou konprann? Jodi a, ou vin wè kay ou, tout sa yo, moun sa yo, se lakay ou, alèz ou. M panse ke la, jodi a la, ou ka kòmanse alèz lakay ou, paske trè byento, se ou k ap vin abite la. Ok? E, men pandan m ap di w sa tou, M gen pou m chanje kay wi. Sa tou la. E paske m santi kay sa yon ti jan twò piti. Oh cheri ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Non, ou konnen m renmen lajan cheri. Fè plezi non. Se sa. Yeah. M yon ti chita la toujou. Byen di cheri. Jodi a m santi m kontan. Ou pa janm pa kontan e sa son pwoblèm ou pa janm pa kontan. Fòk mwen kontan paske chak fwa m wè w m anfas ou se nòmal pou m kontan paske ou toujou fè kè m kontan cheri. Imajine w lè w ap gade yon bèl ti nene konsa, yon bèl ti moun konsa, gade se kòmsi wè ou ta di m te konnen w t ap vini. Li mèt pran menm koulè a. Waww cheri. Men sa w panse? M pral mennen w wè chanm mwen, paske lè nou fin wè kay la, nou fin fè wè chanm mwen tou, sa w panse cheri? Alèz? Alèz. Mwen menm fò m al montre w chanm mwen, men avan m al montre w chanm mwen cheri, sa son chanm ou sa bezwen? Mèsi cheri. Bòs Dyesèl! Bòs Dyesèl! Ti kiyès la? Marvens! Oh, Marvens! Oh, ti mesye! Bòs pa m. Zanmi pa m. Sa k gen? M anfòm wi, bòs pa m. Ou fè tou. Ou fè tou, ti mesye. Sa k gen menm? Nou la wi, bòs pa m. Sa byen? Wi, anfòm. Ok, ok. Anfòm, bòs. Mesye, Sa k pase la, jodi a la? Sa gen menm? Ah, ou konnen fò n pase nan kay la, sa, mwen lage nou konsa. Alèz kò nou, alèz kò nou. Lage nou. Bon, pou m byen di nou ti mesye, depi nou di m sanse pa chita. Paske nèg la nan aktivite bagay sa yo, konnen m gen plizyè pakou pou m te fè. M te eseye rele w men m pa t jwenn ou tou. Ah, ou konnen telefòn nan bay kòlèg bòs la. Ok. Atis, se sa ki menm. Ah, nou oze, nou oze. Se m kontan wè nou anpil. Ou konnen sa pa pase wè sa fè m plezi, sa fè m plezi. Tcheke nou nan menm dlo. Monchè, m gen pou m tcheke nou. Se jan li la, m sanse m pa gen tan. Ou lage bagay. Ou konnen ou pou fè n fonksyone bòs la, ou lage bagay. Bon, ti mesye, nou konnen m pa ka lage nou, nou konnen se mwen pou met afè nan men nou. Pa poze, pa poze. Se sa m konnen bòs la. Konn sa k pase? M gon ti mennaj mwen la menm. M pral rele li pou m ka prezante nou. Paske, mesye, fò nou konnen mwen ba yo. Mwen se Ay, ok. Ya, ya, ya. Nou mèt fè ti tann mwen, m ap vini. Sa ap byen pase, mesye. Sa fè m mal, li fè m mal, sa w fè m nan fè m mal. Kisa k fè w mal konsa, cheri? Men cheri, fò m konprann ou, men m te anvi w, bebe. Ou te anvi m kisa? Bagay sa fè m mal. Cheri, pa fè sa, bebe. Dayè lage pou m al lakay mwen, lage pou m al lakay mwen. Kounya si m ansent la, papa m ap mete m deyò anndan kay la. Pa di sa, kisa? Si e si m ansent, papa ap mete m deyò anndan kay la. Pa w dwe fè sa. Kisa m fè konsa? Sa genyen, m tou pa dwe fè m dòmi oh. Fò pa fè sa cheri, ok? Oh! Cheri poukisa w fache konsa? Pase kanmenm pou m wè bòs la paske m gen kèlke jou ke m pa wè l la. Cheri, bon cheri m te di w m te gon sipriz pou ou, jodi a sa se kay la. Sa se kay la, ok? Wi. E ou wè kay sa? Tout sa k ladann nèt se pou ou. Oh, mèsi. Bèl bagay. Ah non, wè yo? Yo fre wi. E sa se kote m lokalize m, poze m tankou yon zanmi menm kote. Bagay sa pou m chita pou m pale. E trè byento, m pa ba w manti, m santi kay sa yon ti jan vin twò piti, m ap gen pou m chanje kay la ankò. Ok? E tankou yon bèl fanm tankou ou, m pa ka kite w nan bagay piti, men paske mwen menm tout sa m posede, tout se gwo bagay. Ou wè m a ou gen lajan. Bon sa. Mwen Dyesèl pa konn chè. Ah, cheri! Wou! Cheri, wè jodi a tout kay la se pou ou nèt. Pa gen manti menm, tout sa w konnen w bezwen. Cheri, pa ban m manti jodi a. Tout sa m genyen nèt se pou ou. Ou wè sa m di w la cheri? Waw bebe! Tout sa yo, frizè, sa gen televizyon pou lè w ap gade, sa se biwo m, ok? Sa se biwo m li ye. Tout sa w wè yo la se biwo m, ok? Epi rès, ok? A prale? Cheri, bebe. Vrèman bon anpil. Men ou dire twòp cheri. Kòman m dire twòp la? Men pa manti cheri, si w fin la fòk m fè w sèvis. Li bon, li bon, men ou dire twòp. Ah ok, ok, pwochèn fwa m ap fè l pi vit. Dakò cheri? Ok bebe. Pwochèn fwa m ap fè l yon ti jan pi dous tande. Wi, men li dous, men se dire ou dire twòp. Cheri, pwochèn fwa m ap pran plis prekosyon pou m pa fè w mal. Ok. Dakò bebe? Konnen. twalèt? Wi, m nan twalèt. Ok. Paske mwen pase pa yon zanmi m, fò m al wè l paske l te di m li malad. Ebyen kilè m ap pran w ankò cheri? Non, pita. Pita? Ebyen ok, m ap al chèche w. Dakò. Dakò bebe. Ebyen ok cheri. Bòl dyezèl sa. Fann yo patnè, fann yo men. Konnen yo pa konn kiyès ki bòs dyezèl la. Sèl moun konnen m gen nan vi m lan vre ki pa kite l pa twa li se Dood. Dood damou m prè m ap fè tout bagay pou li men aprè sa tout moun sa yo se po. Se kiyès? Oh! Rose Gina! Kòman w ye? Rose Daïka! Wi. Ah! Ou wè m twouble cheri. Mezanmi! Baby sa! Wi. Men sa k ap fèt? Anfòm? Men, ah, m ta wè sou la. Kòman w ye? Ah, m pa anfòm non mwen. Èske w pa anfòm? Paske m pa wè w. Sa se pawòl di m non an. Bon pou moman la m ti jan ra. Lè bouch la makiye. Men poukisa ou ra konsa? M gen kèk ti travay m ap fè. Men, sa k pase? Ou te konn kay la deja oubyen se mande w mande pou kay mwen an? M santi m kontan wi. Paske jodi a ou vin wè m lakay mwen. M pa konn kisa w pote pou mwen. Bon, pou rezon fè m vini. Paske m t ap pase yon kote m wè w kanpe avèk Gina, n ap pale, m pa konn sa l ye pou ou. Gina? Non, Gina e just zanmi mwen. Zanmi w? Wi. Jan m di w kanpe avè l la zanmi w? Wi, se zanmi m. Ou si sa? Zanmi m. Senpleman, pafwa ou konnen, nou toujou rankontre epi nou toujou pale ansanm. Se just yon zanmi. M pa kwè non. Ou mèt kwè m nan sa m di a cheri, ok? Se just yon zanmi. Kòm m te konn pale de Gina, ou pa konèt li, sèl mwen ki konèt li. Tifi sa w wè la, humm. Tifi sa, li pa janm gen yon nèg fiks. Wi. Li pa janm gen yon nèg fiks. Pafwa ou konn wè li sot lakay mwen, m konn di l, ou gade ou wè yon jennonm vin rankontre l. Wi. Byen si sa w di a. Wi. E m pa wè Gina sanble avèk yon moun konsa non, paske plizyè fwa m toujou kontre li, li toujou ap pale m de jan de moun li ye, bagay sa yo, bon, m pa konnen sa k pase. Bon, ou pa konnen, m vin di w. Esplike m enpe, kisa k pase? Kijan ou di m li gen plizyè moun, sa sa vle di plizyè moun? M pa konnen. Plizyè zanmi? Wi. Zanmi menm jan avèk mwen ou di mwens? Menm jan avè w. Zanmi w ye. Kòman se pa zanmi? Menm jan avè l la zanmi w ye. Men cheri, m di w se yon zanmi l ye pou mwen. M pa sou sa non. Kisa k pwovoke l pa zanmi w? Nan pozisyon sa m te wè nou an la. Nan pozisyon? Kijan? Andan yon kay oubyen nan yon otèl oubyen m pa konnen? M pa konn kijan m te wè w kanpe avè l la. Ki kote w te wè m kanpe? Bon, cheri, m panse afè de Gina, sa a pa enpòtan, oke? Tou senpleman mwen m di w m se zanmi Gina epi se fini, oke cheri? Mwen pap janm kwè w non mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen, paske ou avè Gina, ou avè Gina. Poukisa m ba w verite a ou pa vle pran? Mwen menm m pa kwè toujou mwen menm. Kalme w cheri, oke? Jan m te wè kanpe avè l la la. Gade cheri, m pale w, m pale w, m pale w, Pa vire, ou se madanm mwen. Ok? Fè m plezi. Fè m plezi nenpòt. Pa di vye pawòl sa yo ankò, paske pawòl sa yo pa enpòtan. Ok bebe? Wi. Cheri, m panse se pou m lakay mwen, just kounye a. Kòm m pa t toujou sa, tout sa yo, se pou ou yo ye. E se kay sa trè byento ke ou pral abite. Tout mèb sa yo wè la a, sa yo se pou ou. Ok? Ya. Dakò cheri. E pa bliye cheri, trè byento m pral gen pou m chanje kay sa pou ou paske m santi kay la yon ti jan twò piti. Paske lè n ap valse kò nou, n ap pran plezi. Oh nice. Ah cheri. Ok, nan chanm nan pou al wè chanm nan. Dakò. Dakò cheri. Waw cheri. Kote biwo m, bagay sa yo. Sa yo se frizè, televizyon. Pou lè w ap gade bèl ti fim. Pou lè w ap gade Bòs Dyesèl k ap byen pase nan feyton li an, ok. Ok cheri, yes. Al nan chanm nou. Donk, ki pou fini ak fi sa? Ah, bebe, ou pale. Cheri, m pa kòmanse, se bon anpil. Ok. Anpil, anpil, wi, cheri. Men ou sou kabit. Men cheri, pou kòmanse sou kabit la, m fè tout tan sa, cheri. Bagay sa tèlman gou. Wi. M pa kòmanse pwochèn fwa, cheri, m va ba w li tout. Ah, baby, wi, bebe. Cheri. Pa ba w manti, manti. Wè, franchman, m santi m vrèman kontan. E m pa regrèt lòske m te rankontre avèk ou. Paske m santi se pi bèl fanm m te ka rankontre nan vi mwen. Depi lè m fin rankontre w sou wout ou a, franchman, m santi m gen yon fyète nan mwen. Maten, midi e swa, lespri m se mwa. Paske, waw, cheri. Ah wi, sa bebe. Men ap toujou sèl mwen? Ou gen moun yo? Mwen menm osi cheri m pran monte. Dakò? Ale. Se pase. Ale, kilè w ap vin wè m ankò? Bon, m ap rele w pou m ba w yon chans. Dakò. Anben ok cheri. Anben ok. M ap tann, m ap tann apèl ou. Dakò cheri. Bòs Dyesèl! Pitit, an palan de sa, lotre jou pandan m wè m te anbrase bòs Dyesèl, m wè w te etone. Sa k fè w te etone pou sa? Bon, de tout fason, paske mwen ap pale avè w, bagay sa yo, m wè nou anbrase. An palan de sa, sa l ye w? Men, bòs Dyesèl se mennaj mwen, e ou menm? Mennaj ou? Wi, mennaj mwen. Hey! Mennaj mwen tou, pitit. Mezanmi oh!